An palan de sa menn, ou pa janm banm nouvèl kòman ou te pase a ti fanm nan avan yè non ou pa? Monchè, ti fanm sa gade m tèlman kraze ti fanm sa menn. Ou gentan kraze l? Ah monchè. Oh, kèt mesye. Gade bèl ti zam kap vin la mesye. Fòm ta tou pran chans mwen la mesye. Kèt. Lale m pa menm gen mennaj. Lale fòm ta tou tante chans mwen la. Demwazèl. Donk, si m byen konprann, kisa w vle di m menm? Di m sa w vle di m nan egzakteman. Bon, e pa sa m vle di w menm. Se jan m wè w vin la, e m pa konn èske m ka gen nimewo telefòn ou. Pou w fè kisa? Sou koze w ye la a? Kèt. Kòmsi, ou serye nan sa w ap di a la a? Ou ko kite pipi deja? Ou kite l deja? M kwè m fè sa wi. Ou fè sa? Wi. Antouka m pa kwè non. Bon jodi a pa jou m ditou. Kounye a pou m ap pase byen serye nan wout mwen pou vin kanpe m. Ah. Ok. Bon pou sa tou pou konsa ou ka vin kanpe m konsa nan wout mwen pandan ke m byen prese m gen afè m pou m al regle. Pa fè m bagay konsa ankò. Lè w wè m ap pase la, vo mye w fè kòmsi w pa wè m, ok? Kèt mesye, gad jan fanm nan imilye m mesye. Ebyen ok, ou imilye m. Kòm e mache w ap mache, w a jwenn avè w la pi devan tande. Hey, ou pa jwe vre. Ou pa nan rans monchè depi yo vini gade bagay la di koko kenbe la. Plimen la. Pran la. E konsa bagay la ye papa. Tande non menn, ou pa pè pou paran. Ou pa marye ou menm? Ay paran sa monchè. Yo mande maryaj, yo bay maryaj aprè sa nou flip, nou lage. Waw, men pastè yo ka manje w tou apa, e pa tout kote ou ka antre epi ou panse ou pral sòti non men. Manje nèg yo konn kote m sòti. Ay bay sa papa. Ay bay sa. Ey, ey, John, yon bèl grenn pwason kap vini la men gade. Sa son reken. Sa son reken apa. Ebyen, pran chans ou la non apa. Ou konnen mwen m pa nan bagay sa yo kounye a menm. Ey, Medi, ou kanpe m pale w silteplè. Bonswa. Bonswa. Wi, ou mèt pale mesye, bonswa. Kòman ou ye? M anfòm gras a Dye. Bon, ou konnen depi lè w ap soti anba la, ou vrèman epate m. Nan ki sans? Ah, se bèl ti nonm ou ye, bon. M pa wè sanble ak ti moun piti, paske nou pa pale. Pale de kisa? Pou jan m wè w ye a, renmen pou. Non men jodi a menm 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 sa k pase m menm jodi a. Non m genlè pa t byen benyen, enposib. Men kòman sa cheri? Talè m sot rankontre yon paranoy, men kounye a ankò pou w kanpe m lari pou talè poko pa di m se koze w anvi koze ankò. Sa vle di koze a pa ladan l? Non non non, m pa m pa kwè bagay sa yo menm. Demwazèl, demwazèl. Jodi a pa jou m franchman. Tande m omwen. Anmwey Macarino ey sak pase w la John. Monchè anperè m poko janm sezi konsa. Mwen menm John ah anperè. Genlè reken an manje w wi John. Non sa fè mò. Mwen menm wi anperè sa rive la wi. Atè m sezi wi menn. Non anperè sa e frekan fò w jere m bagay sa. Eh m pa panse manmzèl te tout moun sa non apa. Waw gade, ou wè kote menm mwen menm kote m chita la a m santi m friz patnè. Anperè, monchè fò w jere sa pou mwen menm nan, m konnen se yon bon papa yon mèt ou ye fò w jere m sa man. Sa w vle m fè la pou ou frè? Monchè fò sa m bezwen w fè pou mwen m ta renmen w fè fanm nan retounen e pou l vin la, ou konprann, e pou l vin la pou l ap chouchoute m, non sa pa ka fèt anperè, mwen menm bon John. Sa w konnen sa manmzèl fè la menm mwen menm santi sa vekse m anpil paske manmzèl pa ka wè m la, bon kòm li pa konnen kiyès nèg sa tou men e bon antouka menn kòm se ou menm yo fè imilyasyon m fè sa pou ou fò w ta ban m yon ti bagay wi menn. Monchè, nou wè gen pwoblèm a sa monchè men frekansite k fèt la fò manzè peye. M ap fè manmzèl retounen vin mande w padon men w ap ban mwen 1000 dola sèlman kòm se nèg pa m ou ye. Monchè enterè nou pap gen pwoblèm. Depi w ka fè l enterè se fè l ok. Non se pou fè li menm patnè la nan kèlke segond la m ap fè manmzèl retounen vin chita sou pye w pran l ale fè sa w vle avè men fò w peye m wi baz. Enben m pa gen pwoblèm depi w kwè nan sa w ap di a. Ah monchè. Depi w kwè nan sa w ap di a enterè. Mwen la mwen m pral montre w ki nèg mwen ye baz. Wè sa a? Solisyon m bezwen anperè, solisyon. Fò manzè vin la nan pye m. Konprann? Oh. Sa w bezwen an frè m di l la. Chòdi, ou wè pou frekansite sa w fè. M ta renmen pou w vin la bò kote m nan la. pou w vin met ajenou nan pye m, pou w vin peye frekansite w fè a. E m ap tann ou la wi, m ap tann ou la. Al chache l vin avè l. Kounye a la m ap tann ou. Jan yo wè m nan, konsa m danjere. Jan y ap gade m nan, konsa m, jan yo wè m nan, konsa m danjere. Jan y ap gade m nan, konsa m danjere. Kafou pa manje. Lè m ap fè vye espri sa yo, yo poko janm ban m kou rate menm. Depi wè m di on minit se on minit, 2 jou se 2 jou, 3 jou se 3 jou. Bon. Il suffit ke mwen. Eh, eh, wè, men l ap parèt. Mwen wi, baz. Rete la pou wè. Di w monchè, gade, gade aksyon, rete la pou wè aksyon. Baby. Cheri, ou fè m santi m ap viv. I love you. Bon, kounye a la m bay misye fanm, fanm la patnè m se 1000 dola m ap tann. Se jan m konn misye kriki a la, si l pa ban m 1000 dola son nèg ki zòt m ap defèt bagay la menm. Ya, misye kriki a anpil. Gad misye, misye pa byen pase, ti fanm nan anfòm menm. M ap rete la tou non, pa ban m lage cha menm. Ti sè m nan pati depi maten men m pa janm wè l tounen. Li ka lakay kèk zanmi monchè. Kòman kèk zanmi a menm? Sa k bay li? Wè nou konnen menm, nou renmen fè zanmi talè, talè. Alo freo, kòman w ye? Yo ban m di w men. Depi maten kote w pran? Ok, poze, poze. Sa w panse la? Ou panse kòmsi ou fenk vini la epi se nan mache ou pral vin dèyè? Baz, gade w tande. Yo, m grangou menm. Ah, enben ok, m ap rive sou ou kounya. Monchè, lakay kèk zanmi yo, patnè. Ki zanmi yo, baz? Se mwen ki pou bay zanmi menm. Sa di a e sa menm. Sa sa bay. Yo. Sa k gen la? Ok, sa k gen la? Sa k pase? Sa, yo, ou fè misye lage kò l blenn konsa menm. Mesye, m p ap ban nou manti, m al fè la fout mwen yon imilyasyon misye pa t sipoze fè la non. Kòman sa? Bon m la w ap pran imilyasyon. Sa k pase menm? Kòman w ap pran imilyasyon? Non monchè men, yon ti dam vini. Kisa w vle di m menm? Di m sa w vle di m nan egzakteman. Bon, e pa sa m vle di w menm. Se jan m wè w vin la, e m pa konn èske m ka gen nimewo telefòn ou. Pou fè kisa? Sou koze w ye la a? Kèt. Kòmsi, ou serye nan sa w ap di a la a? Ou poko kite pipi deja? Ou kite l deja? M kwè m fè sa wi. Ou fè sa? Wi. Antouka m pa kwè non. Bon jodi a pa jou m ditou. Kounye a pou m ap pase byen serye nan wout mwen pou vin kanpe m. Ah. Ok. Bon pou sa tou pou konsa ou ka vin kanpe m konsa nan wout mwen pandan ke m byen prese m gen afè m pou m al regle. Pa fè m bagay konsa ankò. Lè w wè m ap pase la, vo mye w fè kòmsi w pa wè m, ok? Ou pa poze w, li mal rive, li mal rive. Non, poze w, men sa misye genyen. Men pwoblèm ou genyen an. Pwoblèm ou genyen an kòmsi. Wè lè w ap tann rad pise yo frè. Pa tann yo deyò kote moun wè. Yo! Bagay serye w ap pale la? Bon jan avè ap pise. Chat men, m t ap santi m wi men. Wè pa la pou fòk pwoblèm li menm li sanni. Mwen, m al al farin. Mal poze. Se pa sa misye. Se lè fanm nan ye, fanm nan bòs li pran men. Menm telefòn yo pa tande non. Ah, sa se mòt men. Fò byen kòmanse pou kontinye tande byen frè. Baz, rad pise yo sèlman pran jan avè. Yo kòmsi te men gran bòs, kòmsi yo pa ka ba bon bòs, yo pran pòz yo. Yo men, fanm nan renmen tou kòmsi patnè lè w ap trete l men fò trete l byen epi fò w byen prezante men. Yo men, fanm nan pale byen. Yo, ou sanni. Ah, monchè, men. Ou fè m bliye tout vye mati. Kòmsi kè m pa t janm brize. Ou aprann mwen konn sa k lanmou. De jou an jou, m a viv pi byen. Ou mèt pran kè m fè sa ou vle. Mennen m.